jan ke m te nan mizè, se lè m fè m pa nan mizè ankò. E ou k fè tèt ou pa nan mizè? M te konn pran anpil imilyasyon nan men jèn fi parèy mwen, paske m te konn ap lave pou moun. M gen 5 timoun. M gen 2 pitit, 2 jimèl ki nan 12 an kounye a. Yo grandi akoz de lave pou moun, de lave veso pou moun, travay lakay moun. Gen kote m pa t dwe konnen, m oblije konnen akoz de timoun. Mwen menm, mwen te viv tankou yon jenès, m te okipe timoun mwen. Sa m pa t dwe fè, m oblije fè l. M oblije al tcheke ak mari moun pou m okipe timoun mwen. Men, gras Seyè, lè mwen pa nan bagay sa yo ankò. Mwen te konn ap dòmi nan lari, mwen te konn ap prete rad zanmi pou m te konn mete. Li gen yon lye ki te rive, mwen te sot Sendomeng avèk 2 zanmi, men m pa t rekonèt youn nan yo. Mwen pa t konn kijan m te fè pou m te vin lakay papa m, paske m pa t rekonèt zanmi yo, papa m pa t vle pou m kite m al Sendomeng. Lè m vini, m oblije pran 2 jimèl ke m te gen, m al dòmi nan yon bank bòlèt. Men pou kounye a, gras Bondye, gras CLM, mwen gen 2 chanm kay. Mwen ka di nou sa, apre pwogram nan, pou demen dimanch, m oblije kouvri 2 chanm kay mwen pou m rantre lakay mwen. Mwen gen yon kay CLM vin jwenn mwen ansanm avè l. Kay la menm kochon p ap dòmi ladan l. Tèlman li kraze. Tout afè m vin pèdi, menm rad timoun mwen vin gate akoz de lapli a, de move moman. Men gras a CLM, mwen ka di nou m limenna. Mwen limenna, mwen anfòm. Mwen pa t konn ka mache sou moun paske m te santi m malalèz. Kounye a la CLM fè m chanje mach. CLM fè m limenna. Mwen di mèsi. Mwen di mèsi a tout moun ki t ap mache ansanm avè m. Premye sa ki nan kè m se Fefe. Fefe se parenn mwen, se kè m, se papa m, se vi mwen. Mwen di Jean Philippe tou mèsi. Mwen p ap janm bliye moun sa yo. Mesye Josué, Mesye Reginald, mwen gen Mesye Junior, mwen p ap janm bliye nou, nou nan kè m. Si ke jounen jodi a m ka kanpe la pou m pale, gras Fefe. Mèsi. Ya, si pou di m ta pran tan pou m pale, m ka fè tout jounen an la m ap pale. Kisa ke CLM reprezante a mwen menm, kisa l fè nan lavi m, kisa l fè pou pitit mwen, kisa l fè pou madanm mwen. Lè m te vin nan CLM, m pa t moun, m pa t gen referans. Men pandan m pa t gen referans la, men m te toujou tande lè ke yon moun ap pale ansanm avè m. Men kòman pou m viv, men kòman pou m fè, men kòman pou m mache, men kòman pou m dòmi. Lè sa m te pran sa an chaj. Pandan m pran sa an chaj, epi lè mesye Fefe, Jiji, lòt patriyòt ki t ansanm avè yo toujou ap ban m ti kouraj, epi yo vin mete m nan lavi a, epi m pran lavi a an men. Kounye a la, kote w wè m kanpe la a, m ka di w mwen menm, mwen yon moun. Mwen yon moun, mwen gen referans, mwen gen a gade. Sa k fè ke m moun jodi a, akòz de pwogram lan, CLM mete m sou moun. M remèsye gwoup ki sot chante chante a, monchè, m salye yon pwen nan sa. Epi tou, mwen menm, temwanyaj pa m lan m ap ban nou jodi a, m te leve nan yon ras ke ki pa te gen mwayen ki pou te ban m metye ke pou m te viv. Lè pandan m te vini, m te gentan fè 5 timoun, m pa t konnen B, m pa t konnen C. Pandan m vin nan CLM, li ban m yon metye, nan metye ke l ban m lan, nan metye ke l ban m lan, men kounye a m ap viv avè l, nan inèdtan m kanpe, yon sèl kote m kanpe, m fè 1000 dola. Yon sèl kote. M fè 1000 dola. Depi moman kounye a, m gen moun k ap vin chèche m. M mèt nan jaden kote m te ka ye m ap travay, m gen moun, telefòn mwen ap sonnen, ap rele m, vin pran m nan motosiklèt, nan machin, pou m al bay sèvis nan kominote kote m ap viv. E moun nan zòn nan pa t konnen sa m te ye. Men depi moman kounye a, gras a CLM, tout moun konnen ki moun mwen ye a jodi a. Kounye a la, nan moman CLM lan, mwen menm mwen vin yon gwo doktè bèt. Nan gwo doktè bèt. Kounye a, ou ta gen yon bèt la, depi bouch li pa dou, depi m parèt sou li, bouch li deja bon lontan. Bouch li dou, l ap manje. Kounye a la, gen de bagay ke m te ka fè toujou, men le moman, ti tan ke yo te ban m lan, li te gentan enpe kout, m pa t gentan pran anyen. Men m ap mande ekip la pou yo toujou kenbe m an chaj, pou yo ban m lebwa, paske yo te ban m lebwa pou m te soti nan tou a, kounye a m gentan soti nan tou a, kounye a la m arebò tou a, m pa ta vle pou m ta tonbe ladan l ankò, men m ap mande Bondye pou yo ban m fòs kouraj pou patriyòt yo, disip yo, mete men ansanm avè m pou yo ka fè m rive kote m ta dwe rive, paske mwen menm, m santi CLM sa fè pou mwen. Si m ta pran pou m pale, monchè, m te ka pran tout jounen an la pou m pale. Kote moun yo te rive, yo te ban m yon kabrit, sa li se pou m di. Paske lè ke yon moun ba w yon bagay, ak lè w achte l, yo pa gen menm senbòl. Yo ban m yon kabrit. Aktyèlman, mwen nan konte kabrit m gen, m gentan gen 13 kabrit. M gen 13 kabrit. Aktyèlman, m gen 3 manman kabrit ki nouris. Akoz ke mwen menm se yon doktè m ye, depi bèt la gwo vant, m pran swen de bèt mwen. M gen 3 manman kabrit ki nouris, yo chak ban m 3 pitit. Aktyèlman, men tout 9 ti kabrit la deja pouse kòn. Èske kabrit sa yo gen padi ankò? Èske m p ap viv? Èske m pa deja anlè? CLM mete l sou moun. Mwen menm se Lina Mena. Mwen te leve nan yon fanmi ki pa te twò avanse anpil. Kounye a, fanmi mwen te pa t renmen m. An nou di yo pa te renmen m menm. M te toujou la pou m te rann yo sèvis. Se lè yo bezwen sèvis, yo toujou konnen m la. Men lè ke yo pa bezwen sèvis, yo pa konnen m la. Men pa lagras a Bondye, depi m vin, yo vin rantre m nan CLM, m vin sou moun, m pa te ka gen jaden, m vin gen jaden, m t achte yon chanm, m t achte yon ti ranplasman, m pa te ka fè anyen ladan. Bon, si se te pou mwen, m pa t ap janm ka dòmi ladan menm. Paske m pa te gen kouraj pou m te mete men ladan. M te gen 5 timoun, se goumen m ap goumen ansanm avè yo. Men pa lagras a Bondye, se lè m vin mete kay la kanpe, nou di bon kay la deja kanpe menm, kay la deja, se sèl kouvri ki reste kounye a, paske tout blòk an m deja fin poze. M te deja gen yon chanm ki te kouvri, m te rantre ladan, kounye a tout blòk, tout chanm yo deja kanpe la pou sèl kouvri pou l kouvri. M gen jaden an ankò k ap, se wè bannann nan, Hey! Bannann nan mande maryaj. Bannann nan mande maryaj. Si w wè bannann nan, bannann nan vèt. Kon wè ki. M genyen piman dou, m gen mayi, m gen tomat nan jaden an, m genyen kawòt, m genyen bèt wouj. Bon, si w wè jaden an menm ou pa bezwen konnen. Bon, tankou wè se koupe m deja koupe bannann pou m ap vann. Tèlman jaden an bon, bèl. M di CLM mèsi dèske li te kenbe m avèk de men l. M pa t dekouraje tou. M te toujou la nan tout fòmasyon yo t ap ban nou, nou te toujou la ansanm avè yo, m t ap pran yo, m di yo mèsi pou sa yo fè, pou sa y ap toujou kontinye fè. Mèsi. An, sipòte sa ki bon se yon bagay fasil. Epi ou pa fè l ou menm. Ebyen, pase abòne ansanm avèk chanèl YouTube Panyen Banbou a. Se la n ap jwenn bon bagay yo, bèl enfo, kote n ap dekouvri bèl atis. Epi n ap ret konekte sou tout bagay ki gen pou vini, de atis yo, de pèsonalite piblik yo. Panyen Banbou, e ou k ka fè l. Bon bagay.